kominikasyon ki fèt. Enben, Dye fin kreye mesyedam yo, Adan avèk Èv, li mete yo nan jaden an, li di, gade mesyedam, mwen plase nou la. Yon fwa ke m plase nou la, nou gen dwa domine sou tout bagay sou latè. Men sof, amèn, pyebwa ki bay moun konesans byen avèk mal la. Bondye beni w. Pliske mesyedam yo vyole l pa sèpan, enben sèpan sedwi yo, enben rive nan nivo mesyedam yo peche lè Dye al vizite yo. Li di, lòm, kote w lòm? E lòm di, Mèt, m pa ka apwoche devan w paske m peche. Sa fè m santi ke, amèn, yon fwa ke yon moun peche, amèn, alelouya, li pa ka parèt devan le face de Dieu, amèn, Bondye beni w. Yon fwa ke yon moun nan malpwoprete, li pa ka lapriyè. Yon fwa ke yon moun nan malpwoprete, li pa ka adore, paske la parole deklare, amèn, alelouya, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur, amen. Les vrais adorateurs, les vrais prédicateurs doivent adorer le Père en esprit et en vérité, amen, alelouya. Sa fè m santi ke mesyedam yo fin peche, men Dye pral fè le plan de la rédemption pour retrouver l'homme. Paske lòm fin pèdi. L'homme pèdi la face de Dieu. Bondye beni w. Bondye fè plan pou l al rachte lòm. La parole de Dieu dit nan Jean chapitre premier, le verset premier, li di, au commencement était la parole. La parole était Dieu. Et la parole était Dieu. Bondye beni w, sa fè m santi ke dans le commencement, la Trinité te patisipe. Dieu le Père, amen, te nan kreyasyon an. Dieu le Fils te nan kreyasyon an. Dieu le Saint-Esprit te nan kreyasyon an. Il y a trois grandes dispensations. La dispensation du Père, la dispensation du Fils, la dispensation du Saint-Esprit. Pliske Dye fin vini, enben lòm rebele, lòm bay vag, men le Fils pral parèt, qui est le plan de la rédemption. Dye di, jan bagay la ye a la, m pa ka kite lòm konsa. Bondye beni w. Paske l di, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Sa fè m santi ke lè w gade w wè lòm, ou wè Bondye nan li. Bondye beni w. Gon twazyèm fakilte ke Dye lage anndan lòm nan, ki è lespri de kreyativite. Lè l fin kreye lòm, li di, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, epi l rale lespri de vi a, li soufle l. Bondye beni w. Ki è lespri de la créativité. Se ke pandan m ap mache a la, mwen gen lespri de Dye anndan m. Bondye beni w. Pandan m ap preche a la, mwen gen yon pwisans ki anndan m. Bondye beni w. Pandan m ap adore a, gon pouvwa ki anndan w pou di tout pouvwa m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Amen, alelouya. Pou di arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur la terre. Je domine, amen, sur les nations. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est notre terre. Pou di qui pourra monter à la montagne de l'Éternel et qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint. Amen. Pou di qui pourra monter. Yes! Sa ke pandan m la, mwen pa nenpòt bagay. Menm si ta gon masonlòj ki anfas mwen, se pou m di celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Menm si m ta la, amèn, alelouya, y ap fè ranvwa, y ap fè maji Ayiti, y ap fè espedisyon, li pa ka rive sou mwen, paske m gon zye k fikse sou mwen, mwen gon ti tonton k anndan m, mwen gon pwisans ki anndan m, alelouya. Lè gon moun ki mouri, mwen ka resisite l, lè gon moun ki malad, mwen ka geri l, mwen ka chase demon, paske mwen se yon Dye si latè. Yes! E prè sou sa, pafwa konn chita ou tande gon vye bèt ou gen ki mouri, epi ou tonbe ap plenyen, e poutan Bondye pran lanmò a l lage l sou yon bèt, epi ou menm ou kanpe, amèn, alelouya. Se pa bèt la k ta mouri vre non, men se espedisyon an, li pa ka antre sou ou, li antre sou bèt la. E pa pyebwa k ta mouri, se espedisyon an, li pa ka antre, amèn, alelouya. Gen de vye masonlòj ki mouri, e pa li k ta dwe mouri, se ou k ta dwe mouri, men Bondye pran lanmò a. Yes! Ou pa nenpòt ki. Bondye achte w chè. deside sou lavi w pou di aprè 1 an ou pa viv ankò, aprè 2 zan ou pa viv ankò, kanta ou menm ou pap gen pitit, kanta ou menm ou pap vwayaje, kanta ou menm ou pap pwospere, lòm pa gen dwa sa a, paske l di, les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de mal, non de malheur. Lòm pa ka deside. Yes! Yeah! Lòm pa ka deside sou vi w paske w pa nenpòt ki. Amèn, alelouya. Lòm pa ka di ou p ap avanse paske se Dieu qui décide dans les combats. Amen. Il est un combat divin entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Amen, alelouya. Mal la pa ka avanse. Yes! Bondye di m pa ka kite lòm konsa. Malgre lòm ap fè enteresant, se vre, lè lòm mete yon ti vès sou li, oubyen lè lòm posede yon jipè, oubyen lè lòm posede yon djèt prive, li fè enteresant sou Dye, men Dye di se yon inosan w ye, mwen p ap kite w pou sa, m ap voye chèche w. E l di, amèn, alelouya, lè li pral pini mesyedam yo, li di, amèn, ou menm fanm, amèn, alelouya, avèk tranche nan vant ou, ou va.